Bonswa tout moun! Kòman nou ye? Se Ron Hyppolite. Bon, nou pral kòmanse. Sa fè jodi a la m gen kèlke ti bagay m ta vle di nou. Ban m pran yon ti poz. Gen kèlke sijè ke nou ta renmen pale, ki vrèman enpòtan pou devlopman peyi Ayiti. Pou tout moun ki pa konnen mwen, m sot di non m talè a, non mwen se Ron Hyppolite. E si w ap gade drapo sa a, drapo a se reprezantasyon de yon bagay ke m ap pwomote, ki se lò peyi a, petwòl peyi a, tout resous peyi a, se tout bagay sa n ap pwomote. Epi tou se kisa ankò n ap pwomote, l'union fait la force, n ap pwomote pou nou ankò ke jenn ayisyen yo ka leve kanpe, kòmanse pale, n ap pwomote pou nou ankò ke nou ka wè kòman dyaspora yo, menm moun k ap viv deyò peyi a ki plen konesans yo ka leve kanpe, pou yo mete tèt yo ansanm, mete avèk moun k ap viv Ayiti yo tou, aplike l'union fait la force, pou nou wè kòman nou ka retire peyi nou nan mizè. Etan ke yon jenn ayisyen ki te fèt Ayiti, kounye a k ap evolye nan dyaspora, ki ap fè videyo souvan, mete nan Facebook, mete nan Twitter, mete nan YouTube, pou m ka kominike avèk lòt ayisyen ki patou nan mond lan. Se kisa sa vle di? Pou nou di sa tou, se pa sèl mwen k ap fè l. Nou gen anpil lòt jenn ayisyen, fò nou di sa. Nou gen Fener Pierre Gilles, nou gen Jean Degazon, nou gen moun ki pi gran pase nou, nou genyen Figaro Gaston, nou genyen Johnson Napoléon, nou genyen Anbasadè Marly, nou gen ki pa lòt ayisyen tou ki ap pale, kote ke n ap fè videyo pou n pale ak popilasyon an ki patou nan mond lan, yon fason ke pou n ka eksprime santiman nou, opinyon nou, pou nou ka bay kontribisyon nou nan devlopman peyi a. Pou mwen menm, jan m di talè a, se kisa sa vle di? Èske sa vle di ke pandan ke m se yon jenn ayisyen k ap fè videyo, k ap met sou Facebook, mwen vle fè fanatik, m vle kreye fanatik, mwen vle kreye yon biznis, mwen vle tankou m te ka di, vin yon moun ki famous tankou yon atis bagay sa yo. Èske se sa vrèman ki objektif la? Èske se piblisite n ap fè? M pa panse ke, m pa konn pou lòt moun, m pa blame sou lòt moun pou m di lòt moun ap fè piblisite, m pa kwè sa se vre. M kwè ke Ayiti se yon peyi ki plen pwoblèm, se yon peyi ki plen Ayisyen ki konpetan tou, men anpil Ayisyen chita nan silans, anpil Ayisyen ap chita ap travay pou kont yo, fè ti bagay dèyè pòt, fè ti bagay an kachyèt. Nan sa m panse, nou menm k ap pale antan ke jenn Ayisyen, oswa ke Ayisyen k ap pale, ki kòmanse ap pale sou entènèt la, mwen pa kwè se yon move bagay, m ap ankouraje lòt Ayisyen fè l. M ap ankouraje lòt Ayisyen fè l, se pa pou di ke se foli, tankou m te ka di foli konesè nou genyen, men se yon fason pou nou kontribye nan devlopman peyi nou. Se yon fason ke pou nou leve pou nou fè vwa nou pase. Se yon fason pou nou ka moutre lòt jèn sa n ap fè pou enspire lòt jèn yo, pou lòt jèn yo ka leve kanpe pou yo fè l. Se ke ou pa ka fè tout bagay dèyè pòt, ou pa ka fè tout bagay anba yon kabann. Fòk ou ka parèt devan figi w nan devan lèzond, pou travay w ap fè a, pou w ka pataje l ak lòt moun, pou lòt moun ka enspire de li menm. Se sa m panse l ye. M pa panse, etanke jenès peyi a, nou pa ta dwe sou lèzond. M pa panse ke nou ta dwe tankou an kachèt, sa n ap fè a nou pa vle patisipe avèk, pataje l avèk lòt moun. M panse ke toutan ke nou te ka pale plis, n ap kominike plis, nou itilize rezo sosyal yo, ke envansyon yo mete disponib pou nou menm, ou konprann, tan an mete l disponib pou nou, la nou ta dwe itilize l pou nou kapab jwenn avèk lòt pou nou devlope peyi nou. Se sa m panse l ye, m pa kwè n ap, se piblisite n ap fè. Men, pandan m ap di sa tou, si nou tout la ap pwomote, tankou tout moun ki sou rezo yo ap pwomote devlopman Ayiti, ap pwomote kreyasyon travay, pandan ke n ap fè sa, nou pa ka chak la, nou chita nan yon kan n ap voye monte. Pandan ke n ap voye monte a tou, fòk nou ka travay ansanm. Konprann? Fòk nou ka travay ansanm. Se si m ap pale de devlopman, kòman m fè pa ka pale avèk Figaro Gaston pou m mande Figaro Gaston yon konsèy, osnon pou m ta travay avèk Figaro Gaston, pou m di Figaro Gaston, ann travay ansanm, ann devlope peyi a. Kòman fè mwen avèk Fefe ap pwomote menm bagay la, mwen avèk Jean de Gaston ap pwomote menm bagay la, epi tou nou menm nou p ap travay ansanm? Kòman ke m pral pwomote inifikasyon an pou tout Ayisyen yo, m ap pwomote l'union fait la force, mwen menm ankò m pa ka travay avèk Figaro Gaston. Mwen menm ankò m pa ka travay avèk Johnson Napoléon. Mwen ankò m pa ka travay avèk Fener Pierre Gilles oswa Jean de Gazon. Pou moutre w ke tankou si pou nou, n ap pwomote l'union fait la force, n ap pwomote devlopman Ayiti, tout bagay la ansanm, se ipokrizi sa rele. Sa se ipokrizi li rele. Se sa m te ka di. Se si m ap pwomote pou m di ke fòk gen travay nan peyi a, men m pa ka voye chak grenn moun al fè yon bagay pou kont li. Paske tout, chak grenn moun nan pa gen tout resous la nan men l. Yon moun ka gen ide a, yon lòt ka gen lajan an, yon lòt ka gen tè a, Ou konprann? Yon lòt ka gen, ka gon lòt bagay li ka pote sou tab la. Se nan sans sa m byen kwè ke lè nou aplike fòmil linyon fè lafòs la, nou kapab rive kòmanse retire pèp la nan mizè a. Konprann? Dènye fwa m t ap pale, m te fè yon videyo kote m t ap pale, epi m gen yon zanmi ki te poze yon kesyon, poukisa nou menm nan dyaspora nou pa reyini? Nou pa reyini ansanm, nou pa met tèt ansanm pou nou fè yon bagay pou peyi a. Well, tankou premye jou, m pral gen 1 an 2 zan m ap pale de l'unification de la diaspora. Kote m ap mande pou dyaspora met tèt li ansanm. Kote m ap mande pou tout moun met tèt yo ansanm avèk pèp ayisyen an k ap viv Ayiti a pou nou ka devlope peyi a. Men l pa janm fèt, frè pa m. Tout moun vle fè ti òganizasyon pa yo. Tout moun vle bay ti konsèy pa yo. Tout moun ap fè ti live pa yo. Se sa tout moun ap fè. Nan sans sa, èske sa ka enpeche m pote kontribisyon pa m nan devlopman peyi a? Èske sa ka enpeche m fè live? Èske sa ka enpeche m pataje konesans mwen avèk lòt jèn ayisyen yo? Èske paske dyaspora pa vle met tèt ansanm, sa ka enpeche m pale sa pou m pale a? Oswa tou, èske paske dyaspora pa vle met tèt ansanm, sa vle di ke pou m pran yon zam pou m mete nan tèt chak grenn dyaspora pou m di ke, e se Ayisyen w ye, ou pa vle met tèt ansanm, m ap tiye w. Èske m ta dwe fè bagay sa? M pa ka fè l. Èske se chèf leta mwen pou m ta di ke fòk tout Ayisyen met tèt ansanm, si yo pa vle fè l, m ap mete yo nan prizon? M pa ka fè l. Mwen pa ka fòse yon moun pou aprann sa ke linyon fè lafòs. M pa ka fòse yon moun, ou konprann, pou aplike linyon fè lafòs. Sa se yon bagay ke etan ke Ayisyen, nou dwe kòmanse aprann timoun yo sa yo nan lekòl. Bon, nou dwe kòmanse aprann timoun sa yo lekòl sa ke linyon fè lafòs la. Nou dwe aprann yo aplike l etan ke fanmi, tankou Ayisyèn. Se sa n ye. Se pa pou di ke se mwen menm kounye a tankou jèn gason, nou gen ekip moun ki gentan fin granmoun, ki gentan leve nan divizyon, ki gen lahèn nan kè yo, ki gen rayisab nan kè yo, ki pa vle wè yon lòt Ayisyen an pwogrese. M pa ka fòse moun sa yo aprann linyon fè lafòs. M pa ka fòse moun sa yo aplike linyon fè lafòs. Se nan sa nou ye la nan moman an. Se tout moun ta renmen wè Ayiti devlope, men youn pa vle met tèt ansanm. Youn pa vle met tèt ansanm. Kou w kòmanse ap travay a de grenn, yo soti pou yo tiye w, oswa yo menm ankò soti yo pete tiye w, yo pa nan favè w. Se la montre w ke se ke peyi a, pwoblèm peyi a, li pwofon, se ke w ap pale de pwoblèm peyi a, li pa yon bagay ke ou ka rezoud nan de twa jou. Ou ka rezoud nan de twa jou si Ayisyen met tèt yo ansanm. Ou konprann? Menm Leta ayisyen an, li pa konprann sa yo rele linyon fè lafòs la. Yon defi m ta ba nou, nou chak la, chak lè nou jwenn yon Ayisyen ki nan Leta, ki ap travay nan Leta ayisyen an, mande l kisa linyon fè lafòs la sinifye pou li menm. Kòman li aplike linyon fè lafòs nan vi pa l. Mande prezidan peyi a, ki chèf leta peyi a, kisa linyon fè lafòs sinifye pou li. Kòman li aplike l nan vi l. Kòman li aplike l nan administrasyon li an, pou wè ki repons l ap ba ou. Gade karavàn chanjman an pou wè k ap fèt la kounye a. Èske ou wè fòmil linyon fè lafòs la aplike ladan l? Gade pou wè kòman kominote ayisyèn nan li menm li divize. Èske ou wè gon fòmil linyon fè lafòs ki aplike pou ramne tout kominote sa yo ansanm pou Ayiti devlope? Jan m di an, etanke jèn ayisyen ki konprann bagay sa yo, èske m ta dwe fèmen bouch mwen pou m pa pale de yo menm? Èske se pa yon devwa li ye pou nou tout jèn ayisyen ki pati nan mond lan, pou nou leve kanpe pou nou entegre nou nan devlopman peyi nou? Èske li pa yon devwa pou nou kòm jèn ayisyen ki pral, ke toutan y ap di se avni peyi a, pou nou leve kanpe pou nou kòmanse pale, pou nou kòmanse jwe yon wòl de lidèchip nan peyi nou? Ann pran yon ti poz. Paske, jan m di an, n ap pale, sa n ap di a li long anpil, li mande pou nou fè ti, pou nou bwè, konprann? Pran ti poz. Jan nou di an, peyi a pa pral okenn kote. Peyi a rete jan l te ye an 1804 la, se jan sa l toujou ye. Toutan ke nou menm pèp ayisyen nou pa ka met tèt nou ansanm, nou pa ka sispann tiye youn ak lòt, nou pa ka sispann ap goumen youn avèk youn ak lòt, n ap tou rete menm kote an. Fòmil linyon fè lafòs la, fò nou kapab aplike l. Konprann? Fòk nou kapab eseye konprann yon lòt Ayisyen, lè yon lòt Ayisyen ap di yon bagay. Se pa sèlman pran sa lòt Ayisyen ap di a, pase l nan papye, minimize Ayisyen an, ou konprann, epitou pou n panse ke Ayiti pral devlope. Se pa sa l ye. Si chak lè yon moun pote yon bon ide, nou pran l nou pase l nan papye nou, paske moun nan pa gen stati, paske moun nan pa yon moun ki rich, men frè pa m, l ap difisil pou nou sòti kote nou ye la. Paske moun ki rich la, se la menm ki gen bon ide a. Moun ki rich la, se la menm ki gen volonte pou l retire peyi a nan mizè a. Moun nan ka rich, moun nan ap toujou vle ret rich. Moun nan ap chache jan pou l kenbe sa ki piti a ret anba. Se ou menm ki anba a, oswa nan middle class la, ki pote yon bon ide. Lòt la li menm li twouve ide w la twò raz, li pase l anba pye. E ide a, se yon ide ki te kapab ede l sot nan mizè, ki te kapab ede tout peyi a nèt sot nan mizè. Jounen jodi a la, w ap gade pou wè peyi a divize nan ti pati politik. Men èske mete ti pati politik yo sou kote, vin ansanm kòm yon pèp pou nou retire peyi a nan mizè, èske sa pa dwe yon priyorite pou nou? Se pa sa k ap fèt. Kawotchou ap boule, moun ap tiye moun, konprann? Moun ap kite pati kite peyi an. Lè w ap eseye ba yo bon konsèy, yo di w fou. Yo di w gen foli, ou gen foli vin yon sa m te gen celebrity. Konprann? Se sa yo di w. Ou wè, pèp ayisyen se konsa li ye, li pa renmen wè yon lòt ap fè pwogrè. Osinon, li pa renmen, li pa renmen tankou pran ti tan pou l eseye konprann kisa w ap eseye fè a li menm, pou l kapab ede menm pwòp tèt pa l oswa pwòp tèt pa w soti nan mizè a. M ap fè yon pwojè ki koute m prèske 7000 dola ameriken. M envite tout moun vin patisipe nan pwojè a. Konprann? Pote yon ti ba tiyo, fè kado yon ponp, fè kado kèlke plantil pou m ta plante. Konbyen Ayisyen ki te wè lè m t ap mande sou Facebook, lè m t ap mande èd sou Facebook, lè m t ap di ke mwen pral plante bagay sa yo an Ayiti, mwen ta renmen nou ban m yon èd, menm yon ti ba tiyo, menm yon ti bagay, men, you know, nenpòt sa l ye a, m ap pran l. M pa t bezwen kòb, men nou te ka achte bagay la ban mwen. Konbyen moun ki te reponn wi y ap fè kado, oswa y ap bay? Youn pa t reponn. E tout ap pale ke yo di yo kwè nan devlopman peyi a. Tout moun ap pale di ke nou kwè nan linyon fè lafòs. Apre pwojè a fin fèt, sa k pase? Tout moun di w bèl, oh, bon travay. M kwè nan, m sot fè yon bèl bagay te ye. Men kòman sa ede m ede peyi a devlope? Kòman sa ede m peye kòb mwen te depanse a pou m te devlope peyi a? Kòman sa ede m? Sa pa ede m. Konprann? Se pou wè tankou li difisil, konprann, pou nou retire peyi a kote li a si n ap kontinye sou menm sans, sou menm jan ke n ap fè bagay yo depi 1804 n ap fè bagay yo menm jan. L ap difisil anpil pou n fè sa. Etanke jenn Ayisyen, m panse ke pou mwen menm se yon devwa mwen genyen pou m pale. Ou menm tou, ou gen devwa pou w pale tou. E moun k ap kritike yo, yo gen devwa pou yo pale, pou yo kritike. Men, pandan w ap fè sa, imajine trè byen, panse, poze tèt ou kesyon, èske kritik ou a ede peyi a devlope? Èske pa aplike linyon fè lafòs la nan avantaj nou? Èske ou menm ki la sèlman pou like videyo moun, pou kritike videyo a, èske sa ede w devlope peyi a? Èske ou menm k ap travay pou kont ou an, èske sa ede w devlope peyi a? Se ke lè n ap pale de siksè pèsonèl, li pa difisil. M ka rive pou kont mwen. M ap byen manje la kounye a. M ap byen viv. Men kòman, èske kòman sa ede pèp ayisyen an k ap viv nan mizè a? Maten la m leve m gentan manje maten an la. A midi la m kapab, m pral manje si m vle m pral manje. Frijidè m gen manje ladan l. M gen kouran 24 sou 24. Mwen nan gwo peyi. Men kòman sa ede pèp k ap viv sou fatra a? Kòman sa ede pèp ki andeyò pa menm ka bwè yon bon dlo tiyo menm, k ap bwè dlo nan sous? Kòman sa ede yo? Se ke jan m di nou an, m pa ka met yon zam nan tèt chak grenn dyaspora pou m di fòk yo ini tèt yo, fòk nou òganize nou, m pa ka di sa. M pa ka al Ayiti pou m di ke fòk nou ranmase fatra a, m pa ka di sa. M pa ka di, rive Ayiti pou m di ke fòk dwàn nan sispann vòlè bagay dyaspora, m pa ka di sa. M pa ka al Ayiti met yon zam nan tèt chak grenn leta ayisyen pou m di ke, oh, fòk ou entegre dyaspora a nan gouvènman an oswa nan peyi a pou dyaspora kapab ede devlope peyi a. M pa ka fè sa. Men m ka bay konsèy. Men èske w pran konsèy sa yo? Èske w pataje yo? Lè w tande live mwen yo, lè w tande videyo m yo, ou renmen yo. Èske w te pataje l pou lòt moun tande l? Èske w te eseye fè l rive nan zòrèy yon moun ki ka fè yon desizyon, ki ka di, ah, sa misye ap di a bon, an wè kòman l ka aplike l. Èske w te fè sa? Nou pa t fè sa. Poukisa w pa t fè sa? Pou ki rezon si w yon bagay ke w renmen l, ou pa fè l rive nan zòrèy yon lòt moun ki kapab ede avè l? Si m ba w yon bon ide, ou ka renmen ide a, ou ka pa gen kòb pou egzekite l. Men kounye a, si gen yon moun ki gen kòb, sa ou pa fè ide a rive nan zòrèy yon moun ki gen kòb? Dat m ap pale de Palè San Sousi, m ap pale de bagay Palè de Palè San Sousi, La Sitadèl, m ap pale de eta de Somat, m ap pale de lò peyi a, m ap pale de petwòl peyi a. Konbyen Ayisyen ki kontakte m, ki ede m pa fè ide sa yo pase? Pase la tou fò m di mèsi avèk Figaro Gaston. Se li menm ki te entwodui m avèk ide ISPAN Haiti. Pase m te wè m ap pale de resous sa, m pa t konn kiyès ki responsab yo. Se Figaro Gaston ki te tèks mwen, ki di m ke men ki moun ki responsab bagay sa yo. So, mèsi anpil Figaro Gaston dèske w pataje ide sa avè m. M panse ke se sa peyi a bezwen. Lè yon jèn Ayisyen ap fè yon efò, ou wè jèn Ayisyen pa konprann yon bagay, ou menm si w konnen, si w konn kòman ou kapab ede jèn Ayisyen sa a, se kontakte li, ede l fè sa l ap fè a. Etan ke ou menm ou detwi l, w ap pase l anba pye. Konprann, se sa l ye. Mèsi anpil Figaro Gaston, m panse ke w ap fè yon bèl travay sou Facebook, kontinye, kontinye. Pa tande kritik yo. Kontinye, nou pa la pou n viv pou toutan, se 2 jou n ap fè. Pandan n ap viv sou tè a pou 2 jou a, ann pataje konesans nou, ann ede pèp la wè kèlke bagay, epi tou ann wè kòman ke n ka travay ansanm. Pa sèlman bay konesans, bay konesans, pataje ide, men kòman ke nou menm nou ka pataje ide yo, travay ansanm pou n ka sèvi yon egzanp pou pèp la li menm kapab aplike sa k rele l'union fait la force, mete men ansanm pou n retire peyi nou nan mizè. Ankò se te Ron Hyppolite, m p ap kenbe w anpil, anvan n ale, m ap ba w dènye yon ti mizik ankò, si sa pa annuiye w, jan m di an. Yon lòt fwa ankò. Bye.